Ok, kouzen. Degaje w. Degaje w, mèt pale nèt, pale avèk kè. Bon, lendi, bò 3 zè, pandan m sou machin m ap pale avèk yon moun, se konsa, gen de mesye k parèt sou motosiklèt, gen youn ki rale zam 9 milimèt sou mwen, bloke mwen, pandan l bloke m nan, l kidnape m. Kidnape l kidnape m nan, se konsa nèg brake zam li, li men mwen. Brake, brake zam li, li di m, de start machin nan, ann ale. M aksèpte start, m ale, ale m ale, lè m rive Pon Zayis, li di m antre. M antre, antre m antre, li di raze machin nan, m raze, li di a gade raze machin nan byen, si gen lòt k ap parèt, li p ap antre. M raze m byen, pandan m raze m byen, m bay antre. Se konsa, mwen aksèpte ret trankil. Lè m rive, yo antre avè m anndan nèt. Antre, antre avè m, lè m rive, rive m rive Kwèlyè a, yo kanpe, yo chita. Yo vin rele, yon moun rele m sou telefòn, m ap pale avè l, m di moun nan kote m ye. Yo di se 300 mil dola vèt yo mande w. Mwen pa ko di l, se paske mwen kapab ba w. Paske pase m kalòt la, m aksèpte, m trankil tou, m pa di anyen. Pandan m pa di anyen, mwen ret poze. Se konsa, mwen rete nan sware, yo pran m al depoze m nan yon lòt ti chanm, ki pa dèyè mèt, mwen poze, poze m poze a. Koulye a, y ap fè m rele moun pou ki pot kòb vini. Di se 300 mil dola vèt. M toujou ret trankil. Mwen bay mesaj la. M pa pran kou ankò. Aprè sa, yo vin deplase m al mete m anndan yon kay. Anndan kay mete m dòmi an, yo pote dlo pou nou, pou n bwè, yo ba nou Pragatòks, nou limen. Yè maten, leve m leve yè maten madi a, m aksèpte rete, m di m pral jete bokit la, nou te pipi a. Yo di non, pa jete l. Pandan yo di pa jete l, yo menm ki pran y al jete l, m ret trankil. Trankil, m ret trankil, lè yo fin jete li, jete yo fin jete l. Koulye a yo vini ak bokit la mete l nan menm plas li, mwen tou di m aksèpte ret anndan kay la. Yo pa janm sòti, pa janm kite m sòti menm menm. Men gen anpil nèg ap veye w. Gen anpil nèg deyò a, avèk zam, ap veye m. Tan ta fè vizit pase, lè a pa tan yo vin di m wi. Lè yo fin, lè yo kote m nan ap siveye mwen, mwen trankil. Koulye a nan kontak, kontak k ap mennen, gen 11 500 dola ki antre al jwenn nèg yo. Lè kòb la antre al jwenn nèg yo, yo pran kòb la. Gen yon lòt moun ki di ke si yo pran kòb la fòk yo lage m. Yo di non, yo p ap lage m. Moun nan di pa gen bagay, si nou pran kòb la, nou sipoze lage nèg la. Yo di yo p ap lage m. Yo kenbe kòb yo nan men yo, pandan yo kenbe kòb yo nan men yo, mwen menm m trankil tou. Pandan m trankil, se konsa mwen rete m poze. Poze m poze, mwen tou di m ret poze. Koulye a aprè sa, yo anndan kay la, y ap fè pa kout tan, yo vin di m, lè yo fin pran kòb la, yo di m konsa, a, ou rele bakòp lapolis pou ki vin pran nou, mete nan prizon. Bay kou, hm? Se te baz non twòp la ki te pran m. Pandan baz non twòp la pran m, di fòk mwen rele, m rele bakòp lapolis vin pran yo, pandan m rele bakòp lapolis vin pran yo, e mwen, m di mwen menm podyab mwen, gad kote m ye, m ka nan rele bakòp vin pran nou. Yo di m pa gen konn bagay konsa kay ou. Yo fin ban m kout kòf fizi, mwen ta pran m bò kòt, m apiye, li pran m nan ponyèt. Mwen trankil, mwen trankil, li rifle, l ap fè m mal, li moute m otèl, mwen trankil. M pa janm di ni krik ni krak. Se konsa, nan moman an, misye di al apiye w. Lè yon sòlda di m al apiye m, li ban m nenpòt 6 kout baton bizbòl, bò bouda nan senti. Li ban mwen. M pa ka sipòte. Pandan m pa ka sipòte li, talè w pral konnen. Se dèyè tèt m pral wè la m bout w. Men kòb la gentan nan men yo. Kòb la gentan nan men yo. Pandan kòb la gentan nan men yo, y ap bat mwen konsa. Se konsa, li vin yon kout baton bizbòl bò kou. Pandan yon kout baton bizbòl bò kou a, m pa ka sipòte kòb la, m obeyi. Li vin twò fò pou mwen, m obeyi. Obeyi, m obeyi a, m chita atè plat. Kòb la di leve. Leve, leve, l ap ban m baton bizbòl pi rèd. M aksèpte, m trankil kòb la. M ap mennen kontak nan, si m ka jwenn kòb, petèt m pa ta pran kou ankò. E menm lè mwen te bay kòb la, m t ap mouri, m pa t ap viv. Bon, nan moman m ret trankil. La koulye a, m ret trankil. Trankil, m ret trankil. Mwen kouche. Kou m kouche nan sware, eleman ki t avè m nan, se nou de moun, eleman ki t avè m nan di l grangou. Pandan eleman di l grangou, yo pote espageti, ki bouyi san anyen, ansanm avèk yon zonyon yo bouyi lage sou li. Eleman ban m, m di eleman m p ap manje. Eleman manje, eleman fin manje, yo te pot dlo, eleman bwè dlo, pandan eleman bwè dlo, fin bwè dlo, dlo l fin bwè a, kwa li al trankil. Li kouche. Men mwen menm, m gen langaj pa m, m ka konte, an langaj de moun. Kwa li a, mwen di eleman m prale wi. Nan minwi, m rete m ap dòmi, m ap kontwole langaj mwen. Nan minwi, m di eleman m prale wi. Eleman di prale, m di wi, m prale, m p ap rete. Eleman di sa k pase? M di bon, m prale. Kil ple, kil ple, kil tonn, m pa ka rete. Tchap, m demare, m ale. Ale, m ale, m pase Paraje, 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 Paraje nèt, mwen sòti. Sòti, m sòti Paraje a, m ale. Pandan m ale, lè m rive lakay mwen, m te ka di w se bann rara ki gen lakay mwen. Men èske eleman toujou anba nan men yo? Eleman sanble ale tou. Paske lè m mande, yo di eleman te pase Payankou. Pandan l pase pa yon kou, li pa t gen kòb, yo ba l kòb pou l ale. Yo menm? Moun Yankou? Lòt moun Yankou. Kwè li a Eleman, se moun Gwo Mòn Eleman te ye, Eleman te menm di ke se moun. Lè l rive Ponsonde, l ap pale, li se moun Gwo Mòn li ye, l ale. Bon, Eleman tou di mwen sòti ale, m di Bondye mèsi. Eleman pa nan men yo, mwen menm tou osi, mwen soti deyò, m pa nan men yo, m di Bondye mèsi. Nan moman an. Men, fòk mwen di w, si m pa t sot nan bon lakou, e m pa t gen langaj pa m te ka konte tou, m pa t ap ka deyò. Paske m sot nan bon lakou, m gen langaj pa m ka konte, paske lè m sòti nèg yo deyò a, se deyò a tankou dòmi pran tout nèg, m sòti m al fè wout mwen. Se sa k mete m deyò. Ok, pa gen pwoblèm patwon. Anfòm. Dòmi lannuit, demen maten, pandan tout nwit lan, yo tande kout zam ap tire, epi de malfra kòche bèf yo. Epi yo kite pou yo tèt bèf, yo kite pou yo sa yo ka kite a. Epi yo leve tout vyann bèf la y al avè l. E se de gwo kriminèl, de moun ki vin avèk gwo zam, donk ki vin vòlè bèf peyizan epi yo touye bèf yo sou plas. Yo kòche yo, tchake yo sou plas. Sa t atire atansyon, m di sa bagay sa ye. Medam, mesye, gen de bagay lè w wè yo rive nan yon nivo nan peyi a, lè w wè ke se zam, se pa tout kalite zam, se zam de gwo kalib. Mwen menm panse ke peyi sa a, fò nou chèche konnen. Nan ankèt ke n mennen, e jodi a si lajistis prale trè lwen nan ankèt sa yo, si lapolis tou, anfèt, nan sa li gen kòm rapò, m ta renmen konnen èske pa t gon moun ki pale? Èske pa gon moun ki pale? Èske pa gon moun ki pale? Nan ankèt ki mennen yo tou, si n ap ale pi lwen nan ankèt yo, èske n p ap jwenn de nèg ki gen makèt la nan peyi a? Ki asosye yo avèk movèz pratik sa nan peyi a? Medam, mesye, yon peyi moun konnen wi. Èske pa gen moun la jodi a ki gen makèt epi ki peye de malfra pou al vòlè bèf peyizan yo? Fò n al, fò n al, fò n mennen ankèt wi mezanmi, kote ankèt yo? Lajistis fè travay ou, lapolis fè travay ou. Ale nan ankèt yo. Ale, ale, ale pi lwen, pi lwen nan ankèt la. Paske mwen menm lè m t ap analize kesyon m di kèt gwo zam, depi kilè gen gwo vòlè sa yo nan peyi a? Lontan, jiska prezan m ap gade sou videyo Facebook de vòlè, vòlè kabrit, vòlè kochon, bagay konsa, nèg yo ka yon ti bout revolvè, de bagay, men de gwo fizi, uzi, gwo kalib. Epi, ekoute madam, mesye, gwo kalib la se yonn, touye bèf la sou plas se de. Sa vle di fò gen moun ki konn fè l, sa vle di fò gon bouche menm ki konn fè l rapid. Nan tan rekò yo touye bèf la pandan nwit lan. Chaje vyann sa a se twa. Epi ki kalite kamyon ki ka pote l tou? Lè n ap pale nou grenn sware nèg yo konn ap touye nenpòt 7 bèf. Madanm mesye touye 7 bèf se yon pakèt vyann wi. Konprann byen wi. Donk lè di gen ti vòlè la. Èske sa se operasyon ti vòlè? Anyen pa konsa. Ok? Donk fò n al gade tou anfèt biznis vyann nan tou sa l rapòte nan peyi a. Donk mwen enterese pou lajistis mennen ankèt sa a, ale pi lwen ladann, lapolis ale pi lwen pou n wè si gon kote k ap rive n p ap wè si pa genyen men nèg ki gen makèt nan peyi a nan kesyon vòlè bèf, bèf peyizan yo. Ok? Malerezman se yon peyi lè w wè pawòl la pale, lè w wè gon skandal ki rive, epi sa s'arrête là. Epi se fini. Donk men sa k peyi a. Epi peyizan fèmen bouch ou. Ok? Donk peyizan degaje w e w ap travay epi pou lòt moun vin rekòlte l. Mesye oo. Kòm pa gen peyizan lontan yo ankò. Bon, byen antandi, e gen de peyizan jodi a, e pa tout moun ki ka monte sou yo. Paske mwen m fè peyi a. M fè peyi a, gen de peyizan pa tout moun ki ka monte sou yo. Dayè kòman yon nèg ka fè gen bèf ou epi yon nèg debake avèk zam vin pran l? Epi se peyizan w ye. Kòman w ka fè peyizan epi ou gen bèf ou epi nèg ka debake a zam, kèlkeswa moun ou te ye a? Kèlkeswa kalite zam ou te genyen an. Epi nèg debake a zam, epi vin touye bèf la sou plas. Epi demen maten, epi pou nèg sa yo, pou yo pa ret kanpe nan lakou a. Kèlkeswa zam yo te genyen an, menm atè la tout. Hein? Gen modèl peyizan sa ankò? Pa gen modèl peyizan sa ankò. Kouman ka fè gen bèf ou epi kounye a pou nèg vin pran l avèk zam lakay ou, bèf lakay ou? Menm si l fè tout moun t ap tire, se pou l rete kanpe demen maten pou tout moun wè l. Se pou l rete kanpe nan lakou a demen maten pou tout moun wè l, pou l pa ka deplase. Epi pou yo fè yon va sou li nan maten. M pa konnen non ki peyi ke n gen la, malerezman. Kòm se yon peyi blag kounye a nou gen, nou gen yon peyi jwèt. Yon peyi se blag n ap fè. Se yon peyi jwèt, se yon peyi kòmsi pa gen serye k ap regle la a. Donk se batay k ap fèt la nan moman la a. Se batay k ap fèt. M sezi gade, m ap gade jodi a, ki jan de sektè, oke, kanpe pou y ap goumen pou yo defann ti enterè pèsonèl o detriman de tout yon kolektivite. M sezi wè pou m wè ki jan de sitwayen ayisyen, oke, de sitwayèn ayisyèn ke blan ap manipile. M sezi wè bagay sa. M sezi wè pou m wè ki jan batay politik ap fè nèg bliye figi yo, bliye madanm yo, bliye pitit yo. Donk yo pa nan fè peyi avèk pèsòn moun. Malerezman, se batay sa ki gen la. Se domaj ke se sa k batay la. Nou nan yon batay, batay politik, sa pa vle wè lòt, epi peyi ap tonbe. Donk kite mele moun ke jodi a gen kidnapin, ke tout moun mouri nan peyi a, li menm enterè pa l la, donk lajan pa l la, fò l, ti teritwa pa l la, donk fòk li sovgade l, kite mele l. Donk men sa nou gen la madam, mesye kòm peyi. Bon, se domaj. Se vrèman domaj e m panse ke yon moun jodi a k ap gade peyi a, e ou ka petèt gon ti fyète toujou. Ok, paske Ayisyen ap toujou fyè de peyi yo. Men se lè w deyò, lè pa egzanp gon etranje ki ka vin manke w dega sou peyi w, ou ka kanpe tout plim monte sou do w. Paske kèlkeswa eta peyi a ye, ou p ap kite pèsòn moun donk pase l anba pye. Men antre nou menm, e bagay la pa bon non. Antre nou menm lè nou chita ansanm n ap diskite. Antre nou menm n ap gade tèt nou nan peyi a. Nan yon sitiyasyon kote nou ye la jodi a, tout moun ka mouri, se lè pa w la w ap tann. Yo ka kidnape nenpòt ki moun nan peyi a, w ap tann lè pa w la. Yo ka asasine nenpòt ki moun la jodi a nan peyi a, w ap tann lè pa w la, w ap tann tou pa w la. Donk, w ap toujou priye Bondye chak jou pou l pa mete w nan move moman, nan move andwa, nan move lè a. Donk, se Bondye k ap gade chak moun la jodi a la, paske koute, yo kidnape w demen maten, e koute, bon, fanmi w gen lajan, depandaman de ki moun ki pran w, ki bandi k pran w. Depandaman de ki bandi k pran w, depandaman de ki kè ke l genyen tou. Ok? Donk, depi ke w nan men bandi an, donk, ou deja pa nan, pa gen lavi ankò. Donk, se Bondye k pou gade w. Donk, antre nou, fò nou dakò ke sa ki la a pa bon. Epi sa ki di an, se ke nou pa ka antann nou pou n chanje l. Paske chak moun, chak Ayisyen se yon ènmi pou lòt Ayisyen an. Chak Ayisyen se yon ènmi pou lòt Ayisyen an. Louko Dezi ap pale nan radyo, gen tout kalite moun k ap di w tout kalite bagay de li. Men pandansetan, li menm, li pa janm fè okenn efò. Oke? Pou l asire l efò ke l fè a, l ap mete yon pyè, oke, pou chanje bagay yo. Tout sa ki enpòtan pou li, nèg sa yo, se sesi, nèg sa yo, se sela. Mwen, m bat bravo a tout nèg ki gen yon mikwofòn, kèlkeswa kote w ye a, nan dyaspora a, ann Ayiti. Paske depi w ka gen yon mikwofòn, ou konn kijan pou w itilize l o sèvis de la kolektivite, ou konn kijan pou w itilize l pou le byen e le bonè de se peyi, m bat bravo. Men m pa ka bat bravo lè w ap detwi anfèt yon sektè, lè w kenbe l ke jodi an se enterè pèsonèl. Nou pa ka fè l konsa. Donk fò nou kapab jodi a fè yon demakasyon, madam, mesye. E jodi an, pa bliye, gen de moun la ki gen 80 tan, pale avè yo, sa gen de moun ki gen 70 zan, pale avè yo, ki te viv de moman pi difisil nan peyi a. Byenke sa ki la a, gen de moun ki di w ke yo poko janm wè bagay konsa menm. Yo poko janm wè yon peyi nan eta sa menm. Gen de moun ki pase de moman difisil nan peyi a. Epi yo di w, avèk le tan, wa va konprann. Avèk pasyans, wa va konprann. Gen de moun ki ka deside, monchè, jan m santi m nan la a, e pito m mouri. Pito m mete fen a lavi m. Pito yon moun, anfèt, touye m. Pito m te mouri. Epi, jounen an pase. Tande byen, madanm, mesye. Jodi a, pandan w ap tande emisyon Maten Deba, ou nan yon move sitiyasyon. Gen de moun pandan m ap pale a la a, ki ta prefere mouri olye ke yo egziste antanke moun nan kondisyon ke y ap viv la nan moman la, madanm, mesye. Gen de moun k ap tande Maten Deba la, ke se swa o nivo de la dyaspora ayisyèn, ke se swa an Ayiti, ki gen de pwoblèm ke y ap travèse, ki ta prefere mouri jodi a, tan pou yo ta kontinye viv nan kondisyon ke y ap viv jodi a la. Gen de moun ki gen yon doulè sou lestomak yo. Gen de moun ki gen yon remò sou lestonmak yo, ki ta prefere mouri tan pou yo ta kontinye viv avèk remò sa a sou lestonmak yo, tan pou yo ta kontinye viv avèk doulè sa a sou lestonmak yo. Men pa bliye, madam, mesye, pandan w ap di sa a a tèt ou, epi w kite tan an pase, epi demen maten, lè w leve, w ap wè ke, ou vle viv toujou. Ou vle viv toujou, madam, mesye. Solèy la p ap janm etenn. Solèy la ap toujou la. Lalin nan p ap janm fèmen. Lalin nan ap toujou la. Donk jodi a se gade tèt ou nan espas kote w ap viv la. Donk tout moun la nou kondane pou nou ale. Men sèl bagay, avan w ale, asire w ke lè w prale, ou prale avèk konsyans ou anpè. E ke w te fè yon travay akonpli pandan w te la. Pandan w te la, w te goumen. Menm si sa w t ap chèche a, sa w te vle atenn kòm objektif la, ou pa rive atenn li, men omwen w ap pati, ou prale avèk konsyans ou trankil. Trankil. Madam, mesye, lavi a pa gen tou sa ladann. Nous avons un pays. E se peyi pa nou l ye. Se pa moun k ap vin chanje Ayiti pou nou. E se pa Ayiti k ap chanje nou. Se nou k pou chanje Ayiti. Se pa peyi a k ap fè pou ou, se ou k pou fè pou peyi a. Donk, mwen menm m p ap ba nou manti, gen de lè m rete m di kèt, kisa m pa di ankò nan radyo? Paske m di tout bagay yo deja. Ki mo ke m pa itilize ankò nan radyo? Paske m itilize tout mo yo deja. Pou m gade kijan m kapab jodi an fè peyi a konnen, fè peyi a konprann, moun k ap tande yo konprann ke se tèt nou pou n met ansanm pou n chanje sa. Men malerezman ego e hèn fè ke jodi an gen de lè lè w pale isi an epi li rantre nan zòrèy sa a epi li soti la. Sa k pase moun depandaman nan ki nan ki sou ki teren anfèt koze sa a pawòl la tonbe. Ok si nan zòrèy moun li tonbe a se yon moun ki gen hèn nan kè l, mwen menm k ap pale la m deja se yon ènmi pou li. Vous écoutez Matin Débat. Konprann byen wi. Paske nou gen twòp hèn nan kè nou. Bon kote sa k gen la n pa ka chanje l la? Kote li? Poukisa tout batay sa sou peyi a? Poukisa tout batay sa sou peyi a? Vibrasyon Lakay. Gwo bonjou, bonswa pou chak grenn zanmi entènot nou yo, sa pral depan de kote wap swiv live la nan moman sa. Nou prezan ba Dèlma. E ba Dèlma kòman li ye, nou remake rantre Dèlma 6 la li menm li konplètman barikade. Nou remake yon ti machin blan ki li menm kanpe e nan wout la. E nou kapab di w nou remake gen kawotchou ki ap boule, nou remake se yon ba Dèlma ki li menm konplètman blanch. E nou kapab di w zòn e aviyasyon li menm tou li konplètman blanch e tou prè baz Simo a e se yon zòn ki konplètman blanch ebyen vibrasyon lakay nou menm nou prezan e daprè enfòmasyon ki ta vin jwenn nou ta sanble pral gen operasyon polisyè nan zòn sa se Dèlma se ba Dèlma zanmi entènot. La se ba Dèlma ke nou ap gade la ki konplètman blanch. E ba Dèlma ki blanch kou koton. E li blanch kou koton. E la, nou remake yon machin ki soti nan Valerio Canez la. Vwala. Son machin ki soti nan Valerio Canez. E nou wè son ba Dèlma li menm ki blanch. Blanch kou pen. Kou koton zanmi entènot. E nou remake gen yon machin ki kwaze nan lari a, gen kawotchou ki t ap boule, nou remake gen barikad e anba blanch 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 blanch. Se de twa moun nou remake ki ap pase. Se de twa moun ki ap pase. E nou remake gen elèv lekòl, gen lòt moun ki ap pase anba nan lari a. Se tout an kouri pou yon moun pase nan zòn sa a zanmi entènot. Vwala. Vwala, se tout an kouri e pou yon moun e pase nan zòn ba Dèlma. Vwala. E se konsa sitiyasyon an li menm li prezante e pou jounen vandredi a. La n ap eseye montre w kòman ba Dèlma li menm li ye nan moman ke n ap pale la. Vwala, vibrasyon lakay. Se konsa sa ye. Vwala. E n ap di w anba li menm, li konplètman bloke. E machin pa pase. E se de twa moun ki ap pase. Grenn machin nou wè ki pase yo, se nan Valerio Canez la. Machin sa yo menm yo sòti. Vibrasyon lakay nou menm, nou prezan pou nou kapab fè w gon ide de kòman sa li menm li ye nan ba Dèlma. Vwala. Nou remake se de twa elèv lekòl. Se de twa elèv lekòl ki ap pase. E son ba Dèlma li menm ki konplètman vid, vwala. Vibrasyon lakay, se konsa sa ye. Gon chen, gon cha li sa anba. Menm cha pa ka met zago l devan. Cha. Vwala. E nou pral eseye pwogrese, n ap koupe live la. Nou pral eseye pwogrese. Nou pral eseye pwogrese pou n al fè w viv kisa ki genyen.